Ann nou li nan Egzòd chapit 12. Egzòd chapit 12. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron dans le pays d'Égypte : Ce mois-ci, ce sera pour vous le premier des mois. Il sera pour vous le premier des mois de l'année. Parlez à toute l'assemblée d'Israël et dites : Le 10e jour de ce mois, on prendra un agneau pour chaque famille, un agneau pour chaque maison. Si la maison est trop peu nombreuse pour un agneau, on le prendra avec son plus proche voisin. Selon le nombre des personnes, vous compterez pour cet agneau d'après ce que chacun peut manger. Ce sera un agneau sans défaut, mâle, âgé d'un an. Vous pourrez prendre un agneau ou un chevreau. Vous le garderez jusqu'au 14e jour de ce mois, et toute l'assemblée d'Israël l'immolera entre les deux soirs. On prendra de son sang et on mettra sur les deux poteaux et sur le linteau de la porte des maisons où on le mangera. Cette même nuit, on en mangera la chair rôtie au feu. On la mangera avec des pains sans levain et des herbes amères. Vous ne le mangerez point à demi cuit et bouilli dans l'eau, mais il sera rôti au feu avec la tête, les jambes et l'intérieur. Vous n'en laisserez rien jusqu'au matin. Et s'il en reste quelque chose le matin, vous le brûlez au feu. Quand vous le mangerez, vous aurez vos reins ceints, vos souliers aux pieds, votre bâton à la main, et vous le mangez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte, et je frapperai tout premier-né du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux, et j'exercerai des jugements contre tous les dieux d'Égypte. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe sur la maison où vous serez. Je verrai le sang et je ne passerai pas dessus de vous. Il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Lapè Bondye avè w. Lè nou te fèk rive, nou te pale w de la fidélité de Dieu. Lè nou di la fidélité de Dieu, nou antann pale de la fidélité en ce sens que Bondye, sa l te di w la, l ap fè l. Amwen ke ou menm ou deranje, amwen ke ou pa ret nan plas ou. Men sa w wè, pwomès ou wè l te fè w la, se pa avèk papa m. Sonje Letènèl t ap di Izrayèl sa, nan Detewonòm 15. Li di, sa m ap di la a, se avèk nou menm ki isi prezan, tous vivan. Se pa ni papa nou m ap di sa, men nou menm ki isi prezan, tous vivan. Sa vle di, m santi Bondye sa a, ke anpil nan nou ap pale de li, des artistes écrit des cantiques pou chante non Bondye a, chante pouvwa l, chante otorite l, chante kontra l avèk lòm, chante eksperyans li a Bondye a, paske chak atis yo, yo prezante Bondye nan yon pwofil. Gen atis jan l chante, l chante relasyon l a Bondye. Gen atis ki chante la nature de Dieu. Gen atis ki chante la faveur de Dieu. Sa vle di chak atis ban Bondye a yon fasad. Ebyen nou kontan. Bondye sa a mwen menm m pa yon atis, kòm te gen yon evanjelis fransè ki t ap preche, epi pandan misye ap preche, avan l preche epi yo pase yon chantez, yo pase yon dam ki rele Monette, yon dam ki konn chante tout bon vre, e l chante se branch li, se domèn li, epi l chante. E asanble a eblouyi lè jèn dam sa a fin chante. Epi lè evanjelis la parèt, epi li di, Pour ma part, je ne sais pas chanter. Si je voulais chanter, toutes les bêtes de la région se joignent avec moi pour m'aider à chanter parce que ma voix comme la voix de bête. Mais heureusement, Dieu m'a fait grâce de parler pour lui. Ou konprann? Nou di Bondye mèsi anpil. Poukisa nou di Bondye mèsi anpil? Li dote chak moun de yon talan. E lè nou vin reyini nan legliz, se mwayen pou legliz ta disène le talent de tout un chacun. Se wòl legliz sa. Men malerezman, kòman legliz yo fonksyone, se ti gwoup sa a, se yo menm, fò di se yo sèlman ki genyen. Legliz pa prepare jenerasyon. Petèt isi a, m wè gen anpil sèvitè de Dye ki antoure pastè a, e m santi pastè a, li trè laj nan panse l tou, e l ap di kèk bagay li vle fè, l bezwen de sèvo vin ede l fwote sa, ou pa jwenn sa souvan. Paske gen de kote, se menm yo menm nan, yon ti laviwonn, yon lago kache, yon ti lago, lago ti sangle, sa w manje grenn bwa, kote pa mitan bwa, al kenbe l nan kote zòrèy. Se sa yo fè antre yo. Men yon sèl bagay m konnen, dans le programme de Dieu, li pral vin gate lago sa a. Paske le plan de Dieu, c'est la grande vision. M sonje lè Pyè ap pwononse diskou a nan Actes des Apôtres chapitre 2, li di la promesse est pour vous, pour vos enfants et pour ceux qui sont au loin, en aussi grand nombre que le Seigneur Dieu les appellera. Jodi a nou santi pwogram nan li bloke. Tout moun ka wè l, tout moun ki konprann, tout moun ki gen je ka wè l bloke. Li bloke on ti nwayo, de ti grenn nèg ki met ansanm, k ap deside pou tout on pèp. Yo pa kreye okenn ouvèti. Sa li arbitrè, li sovaj, li malonèt tou. Mwen menm k ap preche levanjil plis de 30 an, fò m met nan tèt mwen, m pral remèt mikwo a. M oblije. Ke m vle l, ke m pa vle l, ke m fin preche, m voye l nan pòch mwen, men m oblije remèt mikwo a, paske bagay yo pwale. Nou prale avèk le tan. Ke nou dakò l, ke nou pa dakò l. Mikwo a nan men m depi 30 an. Depi 32 an. M gen 34 an avèk Lesenyè, depi nou te fè randevou. M konvèti le 6 oktòb 1968 a 10 è di swa. M batize le 25 me a 11 è di maten a la rue Lozama, angle rue Lozama et rue Christophe, dans l'église de Dieu. Men kanmenm, nan tout pelerinaj, mwen mache, monte, desann, men gon lè nou va repoze. Kot Abraram? Kote Pòl, notre grand frère Paul, kote li? Kot mesye yo? Ke nou fè egzèsis, nou fè jimnastik, nou fè mwayen, nou pa vle ale, n ap goumen, lè cheve nou ap vin blan, nou nwasi, nou prale. Nou prale, mesye. Mèt fè egzèsis, nwasi cheve, monte desann. Nou prale, mesye, nou prale. Fè twòp egzèsis, fò n gen yon mawon, di kite cheve a jan w wè la. Aba tout alilin, vin cheve nwa e blan. Sa ki pwoblèm nou? Gade yon bèl pawòl Pòl pwononse lè l vwale nan 2 Timote 4 vèsè 6, 7. Li di, Car pour moi, je sais déjà les libations et le moment de mon départ approche. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course. Amen. J'ai gardé la foi. Et désormais, la couronne de justice m'est réservée. E li tèlman pale byen, li di, non seulement à moi, mais à tous ceux-là qui ont aimé son avènement. Et le Seigneur, le juste juge, me la donnera en ce jour-là. E m santi, daprè sa nou li nan kèk liv, yo montre nou gen kat kouwòn ki rezève aux saints. La couronne de gloire pour la fidélité dans le service. La couronne de vie pour la fidélité dans l'épreuve. La couronne incorruptible pour fin de la course chrétienne. Et la couronne de justice pour fin du combat de la foi. Alò, mwen, m pa konnen konba w ap jwenn. Gen moun ki neglijan. Gen moun lè yo met non nan pwogram, li toujou ap ba moun ranplase l. Li toujou p ap la. Gen kouwòn pou la fidélité dans le service. Kouwòn pou moun ki toujou di wi. Kouwòn pou moun ki kite ti tan Bondye gen nan men l nan. Gen moun se mache Bondye ap mache dèyè l, si Bondye bezwen l se voye pou l voye. Ou wè lè Bondye bezwen di w yon bagay, se yon revelasyon li ba yon lòt moun vin di w, ou pa disponib. Gen moun depi l met tèt nan kabann, Bondye gen yon bagay pou l pale avè l, Bondye konn separe nwit la avè l. Men gen moun si Bondye pale avè l, se yon mesaj Bondye voye kote paske l twò lwen. Alò m ta renmen konnen, m ta renmen eksplike w sa ou menm, ou tèlman a distans, ou tèlman okipe, ou tèlman okipe les choses de la vie, e ou pa ka fè lavi anyen. An depi de jan w wè w, ou kè de lavi a, ou sesi sela, pran manch fanmi, ou pa gen tan pou ale, oh nou pa gen tan, w ap gen tan konnen pitit. Paske se Bondye ki pou ba w pase. Èske w konprann sa m ap di w la? Se Bondye ki pou ba w pase, se nan men l kle a ye, remote control pou peze bouton pou baryè a ouvè pou kont li a ye nan men Bondye li ye. Ou mèt te kouri, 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 w ap blayi devan baryè a. E nou menm antanke sèvitè de Dye, nou fè eksperyans lan, nou remake tou sa n ap fè yo, monte desann, ale retou, kout volan, anyen plis anyen egal anyen. Kèlkeswa demach ou ka fè, tout monte desann sa, ou ka pa ka responsab yon semèn. Yon semèn ki vin ak tout konpozan li. Yon semèn san le sekou diven. Yon semèn dans l'absence de Dieu. Yon semèn pandan Dye fè silans. Epi li mande w ou menm ou mèt ouvè bous ou, ou mèt tcheke kat de kredi, dayè ou mèt tcheke asirans, dayè nou tout wè je asirans lan. Se yon konbinezon, se yon komès li ye. Se pa sansib yo sansib pou nou vre, tou depan de nivo asirans ou, yo gen dwa ba w egzeyat san w poko menm refè. Nou gran timoun, fò je nou klè. Doktè a voye w al lakay ou paske asirans ou a pa ka kouvri bagay sa yo. Fò w wè se sèl Bondye ki pran pasyans a lòm. Li la pou je nou klè mesye dam. O m te gen asirans, m te sesi, asirans sela, tout se tentennad. Bondye sa n ap sèvi a, li pi wo k asirans, Asirans la ka kouvri w pandan malè a fèt, Bondye pa nou ka anpeche malè a fèt. Bon, ki kote pou nou panche, mesye dam? Pa gen tan, pa gen tan, fò w ap vole poze. Men m ta swete w pare anba dènye pyebwa ou pral repoze a. Ou pa itil legliz anyen, ou son materyalis. Ou gen valè, ou gon bagay ou ta ka fè. Ou pa ka chante, ou pa ka preche. Men ou ta ka travay pou founi legliz lajan. Men wi, chak moun gon bagay li ka fè wi. Mwen lè m te jèn, jèn gason konsa, Bondye potko poze men sou mwen dan le travay. Gade legliz la, gade nenpòt sa m ap fè m al pote l vini wi. Lè y ap travay nan konstriksyon legliz la, m pa gen kòb pou m bay, m di bòs yo, m vin jwenn nou pou nou voye m. Ban m leve bwa pou nou, ban m leve sa n ap leve. Lè m gen kòb, m ba yon 10 sak siman, m ba yon 5 sak siman. Lè m pa gen kòb, m di mesye, m vin ba nou jounen, nou pa gen bagay n ap leve. M gen fòs, m gen bagay m ka leve, nou pa gen kèk blòk n ap leve, nou pa gen kèk moun nou bezwen voye al achte. M vin pou nou voye m. Paske m pa vle al chita nan legliz Pèsevere, m pa itil anyen. M pa gen yon grenn ban nan legliz la m te mete. Ebyen Bondye pa fè anyen pou mwen, mwen menm. Gen nan nou, nou konte sou kòb nou twòp. Nou tout jounen n al achte. Gen bagay, frè m, mwen, m bezwen pou disène. E se sa nou te di nan jèn nan, e ke samdi pwochen n ap fè jèn nan ka pastè Maslin, pou disène nan konsè de Dye a ki enstriman k nan men w. Se lefèt ke ou pa ka klase w, wi, ki fè lavi a ap maymoulen w konsa. Ou wè lè y ap lay off yo, se ou menm an premye yo lay off. Bondye pa gen okenn enterè nou t ap travay, nou pa t ap travay, nou t ap travay, nou pa t ap travay, ou pa itil anyen. Ou vin legliz la, ou pa itil anyen, ou pa itil menm yon chandelye. Oh! Mwen menm lè m te nan atelye m ap travay, m konn gade al mande jeran an, kite pòt la ouvè pou mwen, m gon bagay m ap pote la, m toujou gon bagay m ap pot vini. Paske m santi Bondye sa a, monchè, m pa wè l pou m peye l, men tout sa ap fè pou li, tout sa ap regle pou li, m vin pot tèt mwen. Paske nou menm, gen nèg li pito priye avè w, tan l met men w nan yon sitiyasyon, li pito mande gwoup la jèn nan pou ou. Non, se pa gwoup la pou mande jèn nan, se men pou mete. Tande? Ou bezwen sèvi Bondye nan yon lòt oryantasyon. Ou wè nou mizerab tou. Mizerab e nan ti. Toujou gon gwo depans. E menm lè moun ap fè konbinezon, se nan men nou pou l pran kòb. Ni Bondye pa ka anpeche l pran kòb sa, paske kòb sa Bondye pa gen ladan l. Lè yon moun maton, li maton nan vòlè kòb moun, manje kòb moun, epi l gon bagay l ap vin regle pou l manje kòb pa w la tou. E pa gen pèsonn k anpeche l manje kòb sa, paske Bondye pa gen anyen ladan l. Degaje w avè l. A pa lavi w ap goumen? Enben degaje w pou fight a lavi a. Men Bondye, gen moun li ta gen entansyon pou li p ap ka manje kòb sa. Paske Bondye asosye nan kòb sa. Bondye ap gate pwogram nan. Bondye ap lonje dwèt nan figi l, paske nan Malachi 3, vèsè 1, li di, je menacerai ceux qui te dévorent. Sa vle di Bondye di tout moun k ap anmède w, l ap foure dwèt nan je yo. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou te pale de la fidélité de Dieu dimanche soir, lè nou te fèk rive. Et jusqu'à présent, dans ce passage que nous lisons, ou ka entrevoir la fidélité de Dieu et la soumission de son serviteur. Gen de bagay ki mache ansanm, la fidélité de Dieu et la soumission de son serviteur. Lè w se sèvitè de Dieu, ou bezwen mete zòrèy ou an twonpèt pou w ka obsève les consignes de Dieu. Gen anpil nan nou, n ap travay, se vre, nou nan legliz, men sa n ap fè, e pa li yo ba nou fè. Gen de legliz, yo konn bon moun fè yon travay. Poukisa yo ba l fè travay sa? Se pou yo bare mèt travay la menm, pou l pa vini, paske yo pa dakò avè l, yo pa afiye avè l, epi yo mete yon kavale kanpe kòm yon rido. Gen nèg se yon rido li ye, yon paravan. Ou sonje lakay yo te konn fè paravan an 3 pyès, ou ouvè. Ou konprann? Gen nèg yo mete l fè yon travay, se pou yo ka bare moun ki pou fè l la menm, yo pa sèvi avè l. E tout moun wè lè l fè l, nou beni. Ou menm, ou pa t dwe pran wòl sa, ou pa t dwe sèvi yon wòl rido pou vin bare moun. Ou konprann? Paske lè n ap swiv levanjil la, nou santi chak moun gon bagay li ka fè. E chak moun gen depatman yo. E se pou te jene, priye pou Bondye al fikse w nan depatman w, pou w pa gaspiye tan. M sonje yo te envite m al preche nan Homestead. Pandan m al preche nan Homestead, yo ban m yon sèvant kòm dirijan. Lè m ap gade, se premye fwa m wè yon tip dirijan konsa. Gade sè a ap dirije sèvis la, bon sè a gade, sè a mete asanble a menm devan le trône de la grâce. Paske l gon gras anndan l. M gade sè a, gade, nenpòt kantik sè a chante, li woule kantik la, ou santi w byen. Se pa tatatata rate, moun k ap chante yon chan pa menm konn nan ki kote chan ye non. Moun prepare pa Dye. E mesye, m ap di nou sa byen, sa fè m mal. Paske Bondye sa a, e pou travay, pou abilite Bondye sa a, tout maton, tout ekstrè, tout ekspè te dwe nan kan Bondye. Men malerezman, yo voye tout rejè yo ba Bondye. Lè Bondye resi jwenn yon vye grenn ki disponib, bon, li pa ba l tan menm pou l boutone chemiz li. Paske Bondye pa jwenn sa fasil, moun kapab. Bondye pa jwenn sa fasil, moun k ap fè yon bagay epi sa l ap fè a, se pou rate l ye, men se domèn li. Bondye pa jwenn sa fasil. Ou jwenn anpil kote ou rive, moun k ap fè, m konn al nan kèk legliz, m konn asiste kèk leson lekòl dimanch. M mande sa nèg sa ap fè kòm monitè? Ap betize nanm moun yo. Paske monitè a li menm se yon, li di yon maton. Yon maton, yon nonm k ap prepare des gens e ou pa konn pouki. E menm savan sa m ap di w la k te di l pa konn chante a, misye ap eksplike yon pwofesè k ap fòme des élèves à ses pieds. Epi l ap di mesye yo, nou gen lavi a vas devan nou. Il se peut bien, mwen menm ki pwofesè jodi a, k ap anseye nou an, men pou wout nou pral fè, nou ka al pi lwen pase m toujou. Jodi a, ki nèg yo mete monitè? Yo mete l monitè paske l te lekòl. Men l pa gen okenn abilite pou l de anyen. L ap betize nanm moun. L ap betize moun k ap prepare pou landemen. E nou gen des asistan oubyen, kòman yo rele, sirentandan lekòl di dimanch, ki ta dwe yon monitè anbilan pou swiv nati ansèyman ke monitè ap bay. Li sèlman rete yon gadyen klòch. Petèt pou isi a, ka pa gen malè sa rive. Li sèlman l ap veye pou 9 è a pou l sonnen, pou 9 è eka pou l sonnen, 9 è edmi pou l sonnen, epi l fin sonnen, li mande pou yo rasanble, rasanbleman. Yon tentennad! Paske yon sirentandan de lekòl di dimanch, wòl li se sipèvize nati de ansèyman ke chak monitè ap bay. Poukisa, an matyè devolisyon, nou gen kèk klas ki konn pi gran pase monitè a. Paske li gen 10 an nan klas la, e klas la ap mache. E kounye a li menm, li mentni klas la, ret nan klas la, alò ke l rann li kont ke li pa gen pwovizyon pou elèv yo. L konnen sa. E si l onèt a tèt li, se nan gran konsèy, nan gran reyinyon, se pou l mande transfè. Paske klas la vin pi gran pase l, gen savan nan klas la, gen nèg ki tèmine etid yo nan klas la, gen ki nan kolèj, gen isi. Li pa ka bay menm radòt sa a l ap di depi 10 an. E fò nou genyen dè sirentandan de lekòl di dimanch ki yon monitè anbilan e ki chak dimanch chita nan klas pou sipèvize la nati dansèyman ke chak monitè ap bay. Paske gen de klas chak dimanch yon lese frape, monitè a se yon gwo lestomak li ye, gen de kesyon yo poze li vle reponn a ponyèt li. Men se pa a ponyèt yo reponn kesyon, yo reponn kesyon avèk dòz, yo reponn kesyon a nivo, yo reponn kesyon a konesans, yo reponn kesyon avèk la kapasite. Petèt isi a, malè sa ka poko janm rive, men gen de ke chak dimanch gon lese frape. Sa gen monitè a pa ase onèt pou l santi ke klas la twòp pou li, pou yo voye l nan lòt la, li pa gen pwovizyon pou klas la. Gen de monitè nan klas la, li gen de elèv k ap poze de kesyon dòd teyolojik, e l pa gen nivo sa. Men fò n ta gen yon asistan oubyen yon sirentandan k ap sipèvize, vin chita nan klas la, sispann sonnen klòch, men al chita pou n swiv. Paske gen de monitè se yon dikte l ap bay klas la, chak grenn mo l jwenn nan liv la, li di l. Li pa gen anyen de pwovizyon. Li pa gen konsekrasyon, li pa gen anyen, li sèch. Tout jounen, li nan yon radyo, tout nouvèl se li, tout radòt dan lemonn se pou li. Li pa konnen yon nonm konsakre a Dye, fòk gon tan apa. Li pa konn sa. Televizyon se parenn li. Men li pa gen tan pou l mete l apa pou Bondye. Bondye di sa l pral di. Se pandan l ap vin nan kou monitè epi l ba liv la de anba pousyè l sou, li bat li, epi la. Li pa konn anyen. Gen de moun ki poze yon kesyon, ou se yon timoun k ap pale, li pa konn anyen. Ou mande sa l ap fè la. Paske mesye, m ap di nou sa byen, se yon bagay pou nou pran anpil prekosyon avè l. Lè yon moun anba nou, n ap enstwi. Nou pa konn pou ki sa n ap prepare l. Lè yon moun anba nou, n ap ba l fòmasyon, petèt Bondye voye l vin pran de grenn mo nan bouch nou, men l pral lwen. E pa jwe avè l. Manman m te mennen m legliz. Manman m te mennen m legliz. M te gen chans benefisye imaj yon sèvitè de Dye de wo nivo ki te ban m levanjil la. Men, pandan l t ap ban m levanjil la, l pa t kache m anyen. M t ap preche levanjil. M kòmanse preche levanjil devan l. Bondye te fè m gras pandan m al nan vil Monreyal, m ap preche levanjil la, se li ki t ap fè priyè pou Lemessager. E li te di yon pawòl, li di, mesye sa a ki pral kanpe preche a, se mwen ki te batize l le 25 me 69. Men jodi a, m ap priye pou l prezante levanjil la. E se pitit mwen. Mwen menm m pwale, l ap vini. Se konsa sa ye. Ou pa jwe a moun. Ba byeneme kote w la yon pwanye de men. Di l, èske ou konn jis kote Bondye ap rive avè w? Èske ou konnen jis kibò Bondye ap rive? Ou pa ka eksplike mistè sa a. Nou nan men Bondye kòm de zanmi ki fon lawout ansanm, men pa gen pèsonn ki konnen anba ki repozwa Bondye pral depoze. Men annatandan, n ap mache. Se sa levanjil la ye. Apot Pòl di Timote, Ce que vous avez entendu de moi, et en présence de beaucoup de témoins, confiez-le à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner ainsi à d'autres. Sa vle di, dans la vision de l'apôtre Paul, li yon anchènman. Men jodi a nou gen yon pwoblèm, sosyete a gate nou twòp, olye se nou ki ta pou ba sosyete a yon modèl, se sosyete a k ap ba nou modèl. Kòman sosyete a fonksyone? Sosyete a fonksyone yon ti klan. Yon ti klan depi nan klas primè jous o nivo inivèsitè e jiske nan jesyon di peyi. Se konsa sosyete a fonksyone, yon gwoup moun gen siyati. Se konsa sosyete a fonksyone. Yo pa bay pitit malere a dwa pou l antre okenn kote paske li pa gen siyati, li pa gen òd jeneyalojik, li pa gen anyen. Dayè, gen de kote ou parèt, depi kote ou te lekòl la, yo gentan wè ki moun ou ye. Ou pa gen chans. Men Bondye, dans sa grâce infinie, dans sa miséricorde insondable, li pran mizerab la tou, li pran malere a tou, li pran pòv la tou, epi l di l ann ale. E lè l pran pòv la, l di ann ale, pa gen wout non, mesye. Pa gen wout non. Gen moun, li gen dwa bon nan egzamen an, san l pa t konpoze on kout fil sèlman. Donk, misye se moun mwen tande. E menm nou menm nan. Sa vle di sosyete a, li gon kad. Sa fè lè w wè yon moun legliz, ou wè l pa vle fè levanjil. L ap vin pran pòz, de ti grenn mo angle l te konnen, ap vin desann pantalon l jis dèyè l. L ap betize avi, l ap tounen fatra. Paske reyisit la menm, se marcher sur la trace de Dieu. Se mwen menm ou wè k ap pale dimanch maten sa, pran mikwo, tout moun fè silans, se mwen sèlman k ap pale a. Se de Dye dwat sa soti, wi. Sa pa ta ka soti ni de òd jeneyalojik, ki moun ki manman m? Ki lakyèl de manman m? On vye machann dous pistach devan lekòl malerèz ki pase tout jounen l pa vann. Sa li ye nan konsè sosyal pou l prepare yon gason k ap vin pale nan figi moun? Se pa Bondye sèlman ki ka fè sa. Kote m t ap pase mwen menm? Ti lekòl Merleau-Ponty, Regina Muelli, 22 goud pou tout yn ane. Bon, èske nou konprann bagay yo? Bon, mwen m pa konn pou nou, mesye, m fè lekòl mwen mal pase anpil, paske m pa t gen liv, m pa t gen anyen, se nan kopye leson m te ye, m pa gen valiz, m pa gen brisak, m pa gen anyen, mesye. M se yon move grenn. Men Bondye desann jisko fon de la pousyè, en li pran menm. M konn pa ka sot nan klas yo non, m pa gen liv mesye, m pa gen liv. E non sèlman m pa gen liv, m pa espre anyen lakay. Se goumen m ap goumen a lekòl la. M pa espre anyen lakay, m oblije, malgre yo sonnen, lekòl lage, m oblije rete lekòl la paske gon ble. E ble sa a, li rann mwen anpil sèvis nan lè a. M pa ka pa pran ble a, gran elèv, kèfwa pa yon ti, ba ou gen yon ti sousi, ou gen yon pa pot asyèt la, ou ba ti elèv klas primè pot asyèt la pou ou, ou konprann, nan valiz li. Men lè siyal 11 è bay ble a, ou oblije pase pran asyèt la, epi ou oblije nan disiplin pou al nan ble a, paske lakay pa gen anyen. Ou pa espre anyen lakay. Èske ou konprann bagay yo? Paske anpil nan nou p ap janm di sa la a. N a toujou di depi nou te leve, nou te relijye, nou te konfime, nou te kominye, nou te ret nan lakou pè a, nou konn manje rès manje pè a. Ou konprann? Men mwen menm m pran angajman pou m di sa. M pran angajman pou m degrade mwen menm. Paske jodi a m gen viktwa sou grangou. M gen viktwa sou grangou. M ka chante antèman grangou. M kapab. M ka chante fineray grangou. M kapab. Lè a pase. Apre yon tan san lòt. Ou mèt pa di sa ou menm, ou mèt kache lasanble a. Ou te toujou pwòp, ou te toujou sesi, depi w piti kòl la kou, wi! M dakò mwen menm. Mwen menm, m di vye pa m nan, menm lè se ta mwen menm ki te premye di sa, bon m di l mwen menm. Men m di l nan sans ke pou m elve Bondye sa a. Menm si m pa ta konn tout sans etimolojik di non de Dye, men pèsonaj sa a te pran m atè a, m pa bezwen konn non l. M pa bezwen konn ki non l, ki kote l rete, men m deklare li se yon pèsonaj charitab. Petèt ou menm nan gwo liv, nan gwo vèsyon ke w li, ou konn tout non yo ba li, lè l ap geri men kijan yo rele l, lè l pral nan batay men kijan yo rele l, mwen m pa konn tout bagay sa yo. Men sèl bagay m konnen, pèsonaj sa k te pran men m atè a, m gen anpil respè pou li, e m di l chapo ba pou li. Sa sèlman m konnen. Menm jan nèg Jan 5 lan, li di m pa konn non moun sa, men sèlman li te di m pran kabann mwen leve m a. M pa konn non l papa. M pa konn kijan li rele, m pa konn tout egzèsis mo a, men bon, m benefisye favè. E se an vèti de sèt favè ke n ap pale maten an pou n di, kenbe fidelite w. Bondye gen la grann fidelite an nati, men ou menm ou gen la ptit fidelite an minyati. E fò w kole l, fidelite pa w la se yon reyon li ye de la grann fidelite de Dye. E sa, nan pasaj sa nou li la, ou ka remake, pa le fèt ke Moyiz kenbe soumisyon an anba fidelite Bondye a, ou wè Moyiz ap fè final la. Se yon final ki la. Petèt aswè a, nan Egzòd 13, ou va wè sòti a. Mais dans Exode 12 que nous venons de lire ce matin, ou ka entrevoir Moïse a terminé cette expérience avec Dieu. Men l benefisye e dènye konsiy. E frè m, si nou ret nan pye Bondye, gen bagay n a wè. Gen bagay pitit nou va wè. Gen bagay fanmi nou va wè. Si n rete san n pa chape. Gen de, m santi kèlkefwa, nou konn chape, nou kouri. Sa k fè nou kouri, nou wè yon nyaj devan nou. E nyaj la nou wè devan nou an, nou pè l. Men depi w rete an kominyon ak Bondye, ou pa bezwen pè nyaj la, paske se li ki la fè. E l konn nati nyaj la. Li konnen nyaj la sa l ye, èske se van, èske se lapli, èske se siklòn, li konn nati nyaj la, ou pa gen dwa pè l, paske sa k fè w pè nyaj la, e paske w ap mache devan. Men si w t ap mache an aryè, Bondye t ap gentan wè nyaj la avan w, e lefètke ou t ap bare par le dos de Dieu, ou pa t ap ka wè nyaj la. Men pa lefètke nou pran devan, nou pran pòz chèf fanmi nou, nou pran pòz chèf mezon nou, e kounye a nou pran devan, nou kite Bondye an aryè, e nou menm kite mo Bondye te di nou, e ki fè lavi a ap maltrete nou, lavi a ap maymoulen nou. Gen nan nou ki benefisye anpil kalòt nan men lavi a. Nou pèdi fanmi nou, nou pèdi fwaye nou, nou pèdi aktivite nou, nou pa regle anyen. Nou ka konte de ti grenn dola, men nou pa regle anyen. An diyite, an matyè de diyite, an matyè de respè, nou pa regle anyen. E pou w regle anyen an, fò w rete dans la fidélité. Ou wè Moïse, pou l mache dans la trace de Dieu, li lese la gloire de l'Égypte. Ou menm sa w kite? Ou plis ap chache. Ou pa kite anyen non. M sonje mèt la, mèt la rele m mwen menm, nan atelye ebenis m gen, l rape mato a nan men m, e l mete Bib la. E lè m ap gade, m sonje yon lè, pandan mèt la rape mato a nan men m, li pa ban m dwa bòs ankò, m pa bòs ankò, m ap preche levanjil, monte desann, valiz nan do, janbe lamè, janbe larivyè, e monte do bourik, monte do cheval, e travèse nan ti kannòt de bò, travèse pou 2 goud, m ap fè sa, mèt la ap di m sa. Epi lakay mwen vin pa gon grenn chèz. E m te bòs. Yo toujou di kòdonye pa janm gon bon soulye nan pye l. Men pandansetan, m kanpe devan baryè lakay mwen konsa, epi m ap di nan kè m, Seyè, gade m te bòs. Gade imaj lakay mwen tankou yon savann, menm yon grenn chèz m pa gen. Konsa m ap di. Men se Bondye ki te rele m. Se li ki rape mato a nan men m. M te bòs, m te bòs chèf atelye, m gen 13 bòs ap travay avè m, mwen m bòs an chèf. Sa vle di m te gen tout abilite pwofesyonèl, pa vre? Men Bondye rele m. Pandan m fin di pawòl la, nan 1 mwa, epi lè m gade m wè yon Datson gri ap parèt nan ri a, epi l dirije l lakay mwen. E lè m gade anlè, m wè l gen sis chèz mare anlè, epi chèf Datson nan di, men sa Lesenyè ban m ba ou. Sis chèz mare anlè. E ki moun ki pot chèz yo ban mwen an? Se pa kikonk non. M ta fè w konnen ke menm lè Bondye rele w, ou wè l mare w nan yon chouk bwa, li konn adrès ou. Li konn kote w rete. E li konn sa w ap fè la. Li konn pou konbyen tan w la. Li konn kilè w swaf. Paske Bondye sa se yon Dye charitab. Ki moun Bondye bay pot sis chèz la ban mwen an? Yon direktè bank santral. Nèg menm bonjou m pa t ap wè l pou m di l, paske nèg ki kache dèyè vit. Men piske Bondye konn nan ki chouk bwa l mare m, direktè bank santral la, nan yon Datson gri 120, yon maten, l antre nan garaj lakay mwen, epi l delage chèz yo, pandan l ap antre, epi l di, men sa Lesenyè ban m ba ou. Mesye, si se Bondye k jouke nou nan chouk bwa, li p ap kite swaf fin avè nou. Si se Bondye k jouke l nan chouk sa a, nou pa bezwen ap tire kòd la pou al dèyè zèb. Bondye konn kote l mare nou. Bondye konn kote li jouke nou. Bondye konn kote li fikse nou. Anpil fwa nan detire kòd la, nou janbe nan kloti vwazen an. E pa gon nèg ki tire kòd la pou l pa peye le pri. Paske notre Dieu est fidèle. Si w wè Bondye ba w yon chay, ou p ap ka repwoche l. Petèt ou ka pa satisfè jan m konsole w la. Petèt ou ka pa satisfè lè w gade vwazen an. E m santi kèlkefwa, mes chers amis, gen de fason Bondye konsole nou, se paske nou pa konprann ki fè n ap santi vwazen an devan nou. Pa gen moun ki devan moun k ap mache ak Bondye. M fè wout pa l, men l pa devan m mwen menm. Sa m vle w konprann, menm si l kouri sou machin li, mwen m kanpe apye m ap tann machin li pa devan m. Li fè wout pa l. Paske mwen menm, m ap tann le signal de Dieu. E se dan le fèt ke nou konnen moun devan nou ki fè nou fè fo pa. Nou fè fo pa, n al fè vye demach, nou chanje machin avan lè, pou n ta sanble a vwazen an. E poutan Bondye konn ki kote l jouke n. E m pral di w, lè yo te pote sis chèz la ban mwen an, se te yon pwosesis, wi. Paske Bondye konnen l retire m nan pwofesyon. Bondye konnen se levanjil li ban m preche, wi. Li pa ban m mato ni goyin, ni si ankò, non. Se Bib la ki nan men m. Li mande m pou m konsantre m sou Bib la, konsakre m, ret nan lapriyè, epi swiv li, fè lekti, lapriyè, chèche Bondye. Paske m se yon ouvriye dans le travail de Dieu. Li pa di m kenbe mato ankò, non. E m ap di sa pou tout moun ki gen kè sote, k ap kouri, k ap chèche monte desann isi lòt bò, san yo pa rete fikse dans le travail de Dieu. Sa moun sa yo m ap pale mwen menm maten an. Paske Moyiz, sa w wè, li rele devan le buisson ardent. Moyiz tèlman mete l alekout. Premye bagay Moyiz di, Moyiz di, je ne sais pas parler. Letènèl di, m ap fè w yon dye, m ap fè frè w la yon pwofèt. Epi mete yo ansanm, mesye, nou toulède, akòde nou. Pinga nou goumen nan wout la, pinga nou mande batay. Dayè nou nan yon konsekrasyon, nou gen yon tant de konsekrasyon kouvri nou, antann nou. Paske nou gen yon gwo misyon, gen yon pèp k ap jemi nan lakou Farawon, avè mak raso nan do yo. Yo travay, yo pa touche, yo pa konn jou, yo pa konn nwit, yo pa konn lajounen, yo pa konn aswè. M ap voye nou devan Farawon, mesye, akòde nou. Nan Egzòd 4, li di Moyiz, qu'as-tu dans ta main? Moyiz di, une verge. E menm vèj sa l te gen lè l te bèje a, Bondye pa jete vèj la. Li kenbe menm vèj la, kenbe menm baton sa a, li te vèj lè w te bèje. Men pandan w vin komisyone de Dye, il est le symbole de Dieu. E se menm vèj sa ki te tonbe atè k fè sèpan an, se menm vèj sa k al bare Farawon devan flèv la, ki fè tout dlo chanje an san, menm vèj sa. Il fallait respecter les consignes de Dieu. Gen nèg se zanmi k mete l kote l ye a. Se konsèy zanmi k fè l fè sa l fè a. Men m mande l sa Bondye di l. Gen moun se yon konsèy dam misyonè k met ansanm leve tèt li, chofe tèt li, ki fè l al fè legliz sa a, men Bondye pa konn legliz sa a. Se dam misyonè k met lajan ansanm k al lwe plis. Men Bondye pa konn sa li menm. Bondye pa ladan l, Bondye se yon sèl adrès li konnen. E gen anpil nèg, lavi ap fini mal, ou mèt swiv byen. Gen anpil nèg k ap gaspiye le travail de Dieu, ou mèt swiv menm jiske nan blan je yo, lavi yo gen pou fini mal. E toutotan ou pa respekte les consignes de Dieu, ou pa respekte les règles du jeu, ou pa respekte le mot de Dieu, ou pa respekte yon vokasyon, ou mèt ap vole monte, vole monte, vole monte, vole monte, kote w ap vole monte a ka pa gon men pou atrape w. E si pa gon men ki pou atrape w, men kyete kijan w ap tonbe, hein. Si w te dans les mains de Dieu oubyen dans les bras de Dieu, Bondye t ap rete w do l pou w repoze e ta lage w atè tou dousman. Ebyen, lè m te resevwa 6 chèz sa a, mwen m te panse m fini. Nan pe de tan ankò, pandan m lakay la, m tande gen yon bwi. Lè m sot deyò, m wè yon pikòp wouj e pake devan lakay la, yon prela kouvri l. M wè yon mesye, yon madanm antre lakay la, epi m wè y ap bale. Y ap bale, y ap bale, e lè yo fin bale, m wè y ap antre yon salon mawogani. Pandan y ap antre salon mawogani an, epi yo fin antre, li ajiste e kousen vè yo, epi yo di, Gloire à Dieu. Bondye ap pran swen yo. L ap pran swen timoun yo. Ret nan plas. Moyiz, nan yon klima de pasyans, nan yon klima de soumisyon, arive boukle se pelerinaj ki kouvri de 9 plè. 9 plè ki abouti jiske nan Egzòd chapitre 12. E Moyiz fè anpil ale retou. E m ap di legliz la sa maten an, pa imajine malgre Bondye avè w, ou ka konn de dur moman. Men bon kouraj. Ou ka rive nan yon degre, w ap pale de Dye, gen moun k avè w ki gen dwa chare w. Paske li n'a pas reçu la vision. Paske m bezwen konnen delikatès ki genyen ant lè sa avè w Bondye te pale avè lè moun k ap fè opinyon. Moun konsepsyon, moun rezònman, moun analiz. Se pou mete w fèm. Paske se non w Bondye te site nan vizyon. E se kote w Bondye te voye. Sa k fè Moyiz pa enkyete l de menm atitid pèp la. Moyiz pa enkyete l de landisisman de Farawon, paske Moyiz te tande vwa l nan bouch Bondye. Nan Egzòd chapitre 3, dans le buisson ardent, Moyiz tande vwa di, Moyiz! Ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Je suis le Dieu de tes pères. Sa vle di, aparisyon sa a ke Letènèl fè a, ba Moyiz yon konfimasyon. Menm lè l kanpe devan landisisman de Farawon, sa pa ka ebranle l, paske Bondye te pale a. A, se sa sèlman espwa nou. Espwa nou, se lefèt ke Bondye te pale avè nou, e sa n ap fè a, li de Dye. E lè w santi w de Dye, ou pa bezwen pè soulèvman. Lè w santi w de Dye, ou pa bezwen pè mekontantman. Lè w santi w de Dye, ou pa bezwen pè abandon. Paske gen de moun, li gen dwa avè w, men lè l wè bagay la ap pase, paske lè w ap pran chemen, gen de chemen, li pase par des voies détournées. Gen chemen ki pase dans la plaine. Gen chemen ki pase le long de la rivière. Gen chemen ki pase le long de la mer. Gen chemen ki pase dans le désert. Gen chemen ki pase dans la forêt. E tout se longè chemen an. Ou gen dwa gen yon moun li avè w, li avè w paske li te panse chemen an, l ap pase dans la plaine. Kote l ap bwè dlo, kote li ka benyen, li ka rafrechi. Men, lè yon tras de menm chemen sa w ap fè a, li pase dans le désert, piga w imajine ou ka gen moun avè w. Ou gen dwa jwenn menm moun ki la avè w y ap dekouraje w, yo ka menm di se pa Bondye, yo ka menm pase w nan betiz, yo ka menm janbe al jwenn enmi moun ki pa vle wè w yo. Alò, ou menm, fò w pran pil prekosyon, ou menm ki resevwa l'appel de Dieu. E si m ta gen libète pou m di tou sa m ta vle maten an, m ka di w, lè Bondye fèk rele m, m dans le ministère, m ap travay, e m ap travay anndan yon eprèv, il semblerait que ministè m t ap pase par le désert. M pèdi twa pitit. Leseyè pran twa timoun nan men m, li pran youn nan men m pandan m an misyon. M fè antèman nan misyon. Li pran youn nan men m pandan m sot an misyon, m sot 10 jou Okap Ayisyen, lè m parèt li trepase devan m. M sot an misyon, Bondye kite yon sèkèy pou mwen. M di l mèsi bokou. Se sa l kite pou mwen kòm kado, mèsi. M sot pase 10 jou ap preche levanjil nan gwo batay avèk dyab la, Leseyè kite pou mwen kòm yon kado, kòm yon rekonpans, yon sèkèy, yon pitit mwen de 10 mwa 24 jou. M jwenn lide ki frape m. M jwenn lidè, chèf legliz, ap rezone, ki di, m te gen pitit malad, m pa t dwe al an misyon. Mwen menm, pou dimansyon levanjil sa Kris ban mwen an, m kanpe devan lidè a, m di li, ou poko rive nan klas sa a ou menm. Malgre w gen legliz sou kont ou, men w poko rive nan klas sa a. E m panse lè w rive nan klas sa a, ou ka fè plis pase m toujou. M gen twa timoun ki mouri nan men m, sa vle di te gen yon lè nan misyon m nan men m, te gen yon lè nan travay Bondye ban m fè a, e se bò dezè, m t ap pase nan dezè. Lesenyè pran men m, men n ap travèse dezè, solèy cho, sab brilan. E pwotestan, swadizan pwotestan, ou konnen gon bann pwotestan ki chita legliz, yo pa pou syèl, se dyab la k voye yo pou fè rezònman, pou dekouraje moun tou. Gen moun mèt wè l ap chante, l ap bat men, li se yon misyon li vin akonpli la. Lè gon skandal, se li pou premye leve wòb, se li pou premye fè skandal, se li pou premye joure, paske li pa vin pou syèl li menm. Se papa l ki voye l, papa l voye l legliz la, li vini yo 3, lè y ap sòti, y ap sòti yo 15, yo 20. E yo gon misyon. Men pran prekosyon a moun sa yo, paske ou mèt wè nan anndan, pay la mele a ble a. Sa fè mwen menm m pa fè pèsonn konfyans, m ap fè w konfyans lè m pran sant Bondye sou ou. Ou mèt ap vole, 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 men gon bagay si m pa santi l. M wè w kòm yon pyebwa, m wè w kòm yon fèy kaye. Paske sa pou m santi a, se anndan m pou m santi l. Ou mèt te ban m akolad, tout akolad ou pa menm. Gen akolad yon moun ba ou, li ba w akolad paske l wè tout moun ap ba w akolad, men akolad pa l la, li fèb. Li pa gen anyen anndan l, li pa gen vi. Gen akolad yon moun ba ou, li pa ka transmèt anyen nan ou. Paske se son mouvman l fè, l ap anbrase w, oubyen se mezi kou l ap pran. Ou konprann? Sa vle di, se pa menm jan. Sa fè lè w sèvitè de Dye, le Seyè te di disip yo, Je vous envoie comme des brebis au milieu des loups. Soyez donc prudents comme le serpent et simples comme la colombe. Paske menm pandan n ap travay la la, nous avons des étrangers parmi nous. Etranje ou wè pami nou an, menm men ou wè k ap bay aplodisman, se menm men sa k pral bay chalbari. Alò, oblije ou menm, ou pa travay pou aplodisman, ou travay pou la gloire de Dieu. Nan ministè m, gen anpil moun ki mal regade m, ki pale mal. Ki lè yo resi vin ban m yon souf? Lè Bondye fè de gran jès avè m. A fò m di w Bondye fè gran jès avè m, e gen de jès Bondye fè avè m, menm enmi de la pawòl oblije konfese sa, se Dye. Sa vle di, antanke sèvitè de Dye, m ap di nou sa, lè w wè Bondye te rele w, piga w kite sa moun di dekouraje w. Paske w gon misyon, w gon kote w prale. E m ap di yon pawòl, gen de lè Bondye rele w, li pa antann konsole w dan le travay. Li vle w travay, e petèt se jiska la fen de karyè w sa l ap fè a l ka fè l. E gen pami nou Bondye rele dan le travay, se petèt aprè depa nou, timoun nou yo va jwi sa. Men nou menm nan enkyetid pou n kite kay pou timoun, kite yo nan gwo lekòl, lekòl sesi, lekòl sela. Nou konn rive fè yon lekòl, menm pitit nou nou pa met nan lekòl la, tèlman nou gen gwo vizyon. E sepandan, lè w fè yon lekòl, pou di lekòl la bon, sa pitit ou pou kòmanse. Mwen menm, si m al achte yon fresko nan men yon nèg, m bwè l pa bwè l, m p ap achte nan men l non papa. Fò l bwè fresko a, fò m wè l ap bwè. Si m al achte soup nan men yon machann, m wè l ap manje diri, m p ap achte soup la ankò non. Paske sa w ap manje a, sa w ap manje a, se li pou w vann, ou konprann? Men malerezman, nou menm, nou tèlman gen foli, nou tèlman gen espri elevasyon, nou pa ka mache dèyè Bondye. Nou mèt pwotestan, nou dyòlè, nou pwotestan, nou estravagan, nou pwotestan, afè n toujou vann pi chè pase bagay dènye moun. Sa gen nou gen espri elevasyon. Nou pa vle mache dèyè Bondye, nou pa vle mache, nou pa vle swiv tras la. Sa fè nou anvi vole tèt mèt la, nou anvi prese, nou anvi fè manti. Di se Bondye ki te rele n, manti, se pa Bondye. Si se Bondye ki rele l, tout moun va wè l, gen òm de Dye pami nou. Gen moun ki di Bondye rele, se li sèlman ki di sa wi. Men kote jiri a, kote sèvitè de Dye ke Bondye mete pou fè jijman? Yo yonn pa santi anyen non. Se ou k ap di Bondye rele w. E li pa posib pou ta di, ou mèt pa ta di Bondye rele w, menm moun ki pa vle wè w, k ap kanpe di, monchè Bondye rele misye wi, tande. Alò, mè byeneme, ki lè yo vin ban m yon ti souf? Lè Bondye fè de gran jès avè m. Bondye fè de bagay skandale avè m. Epi yo di, monchè Telor, fason Bondye te rele w la, li te rèd, menm mwen menm m te pale lèd tou. M di, an se vre? Enben, bon kouraj, mon frè. Paske mwen menm, m te si, m pa si Bondye rele m pandan l konsole m nan, non. M te si Bondye rele m menm lè m te nan tribilasyon. Menm lè m te kanpe devan sèkèy pandan m te Tigwav, pandan m Petit Goâve, epi te gen pastè Hector Champagne k t ap preche yon kwazad nan Petit Goâve sou plas la nan legliz metodis. Epi pandan m al nan kwazad la, epi m gen yon ti pitit ki malad, ki gen yon tranchman vant, yon doulè vant, pandan m nan kwazad la, m tande lavwa de Dye di m pa ret nan kwazad la, al lakay. Epi lè m rive lakay la, m wè madanm nan ap dòmi, e m wè ti pitit la ap jigote anba vant fè mal la, epi m kenbe l, m mete l sou bra m, m ap priye avè l. Pandan m ap priye avè l, epi l trepase. L ale sou bra m, epi l rann dènye bagay la sou chemiz mwen. Li nan men m, yon ti mò, yon ti kadav, li nan men m. Sè levanjil kote m desann lakay li a, m pa konn degre Bondye li. Ou konn Bondye a, se pa mezi li ye, ou konprann. M pa di l anyen, m di, Sè Jelèn, bon, m pral lopital a pitit la. Li di, kòman, li pi mal? M di, antouka, li pi mal. Li voye yon sèvyèt sou li, men depi lakay la, l trepase. Lè n rive nan lopital Notre Dame Tigwav, m kanpe nan lakou a, ti mò a sou estomak mwen la. Levanjil m vin preche, epi Bondye lage yon kadav nan men m. Sa pou m fè? Sa pou m di? E pandan ti mò a sou zepòl mwen, sè a tout demach li fè, l ap chache mis, chache medsen pou vin pran pitit la konsilte, men mwen menm m konnen se yon ti kadav ki nan men m. M antre lakay la, m al kouche bò kot madanm nan, e trankilman, li poko reveye. Epi lè l reveye vè 4 è di maten, li di, kot pitit la, kot pitit la? M di, bon, li lopital, li lopital, li dòmi ankò. E antretan, la ville de Petit-Goâve mobilize en ce sens que evanjelis Telor vin preche yon kwazad de Tigwav, men pitit li mouri nan misyon an. Se konsa Bondye vle l, se yon imaj ki reyèlman sombre, men Dieu l'a voulu. Epi, lè madanm nan reveye, li di mwen, kot pitit la? M di, bon, li lopital. Li di, m pral wè, m pral wè. Li di, fè yon ti tann, fè yon ti tann. Antretan, yon delegasyon vin priye avè nou. Men jan delegasyon priye a, li priye en ce sens que nou gen yon gwo pwoblèm. E finalman, aprè yo fin priye avè nou, epi gen yon sè ki di, Sèvitè, bon, n ap degaje nou pou fè antèman wi la, nou p ap kite pitit la twò lontan nan mòg la, n ap fè antèman pita, nan pita. Epi depi tan y ankadre m la, m pa gen fanmi ki sot okenn kote vin asiste m devan sa. Paske imajine w frè m, lè Bondye rele w, kan w ap travèse le dezè, piga w imajine gen moun ki pral avè w. Yo pa konn janbe dezè avèk moun. Yo janbe nan plèn, paske nan plèn nan, gen kokoye, gen mango, gen zaboka, gen kowosòl, gen pòm kanèl, gen anana dans la plaine, hein. Mais le désert, terre aride sans eau. Frè m, kilè w te janbe dezè a? Bon kouraj! Oh, pou arive sezi Dye totalman, il fallait passer par le désert. M pa konn kilè ou te travèse dezè a. Moyiz te travèse dezè a. Li lese la gloire de l'Égypte pou travèse dezè e pou arive jiska Madian. Jodi a nou santi imaj sèvitè de Dye yo diferan, gen nèg depi l ka di Jan 300 se pou l gen machin. Yo pa vle dezè, yo retire imaj, imaj reyèl de la vokasyon, yo mete l de kote. Sa fè jodi a nou gen otan de payas. Anpil nèg ap preche vre, men lè w swiv yo vre, ou pa ka konprann sa y ap di a. E ki fè jodi a y ap medi sou nou, y ap di malgre nou legliz nou nan wanga, e gen moun ki pa ka demanti sa vre. E nou gen foli grandè twòp. Gen nèg depi l sou chè la, se pou l pake yon machin deyò a, li pa konn sa k rele apye. Gen nèg levanjil la fè l pi byen pase menm Kris. Paske nou tout konnen ke Jezi Kris, levanjil menm, le symbole de l'évangile, la bonne nouvelle, Jezi, dès sa nesans, li kòmanse ap imilye. Ou sonje Jezi rive ta nan otèl la, chèf otèl la di pa de plas. Pa de plas pou ki? Pou le rwa dè rwa. Pa de plas pou ki? Pou le seyè dè seyè. Pa de plas pou ki? Pou le kreyatè, le temwen de la kreyasyon, letwal briyant. Pa gen plas. Pa gen plas pou ki? Pou celui qui ouvre et personne ne fermera. Pa gen plas pou ki? Celui qui a l'épée à deux tranchants. Pa gen plas pou li. Li oblije al pran nesans nan yon etab. Nan yon etab kote bèt ap begle, kote bèt fè tout bezwen yo. Tout moun konn etab, nou di etab an franse, nou di pak an kreyòl. Nou di pale an kreyòl la, poukisa nou di pale an kreyòl la? Pou n ka wè sa bèt y ap fè a, pou n ka wè sa kabrit la ap fè a, pou n ka wè sa bèf la ap fè a, pou n ka wè sa kochon ap fè a, pou n ka wè sa mouton ap fè a, epi yo tout degaje yon odè, ou konprann, malseyan. Men kanmenm se la, le bébé, malgre l se wa, men se la a nesans li, mesye, nou menm gen foli, nou menm gen anbisyon, nou menm gen anvi genyen. Malgre l se wa, men la a, kote bèt ap begle, l pa ka dòmi, paske tout lannuit, bourik la ap ranni. Nou menm k ap minimize katye, nou pa konn sa sa vle di lè Bondye mete nou nan katye kòm senbòl katye a, n ap di katye sa a gen bonm ladan l, gen sesi ladan l, epoutan ou gen dwa ret nan vye katye sa a, Bondye plase w kòm yon konsila nan katye a, e nenpòt bagay k ap fèt nan katye a, fò l pase pa ou menm, paske Bondye etabli w la. Men jodi a se aparans nou vin chache nan peyi etranje, se liks nou vin chache, men nou jete vokasyon an. E malgre il est roi, kote l ye atè a, pou idantifye nati li, les mages d'Orient vini pou salye bebe sa a nan tout splendè li. Et l'histoire rapporte que les mages d'Orient ont apporté trois éléments pour identifier ce bébé. Il a apporté l'encens, symbole de sa divinité. E se Bondye li ye, Dieu. Il a apporté l'or, symbole de sa royauté. Il a apporté la myrrhe, symbole de ses souffrances. Li gen pou l soufri. Malgre l se wa, li gen pou l soufri. E nan levanjil selon Sen Lik chapit 19, lè Jezi rive nan lè pou l glorifye dans les rangs de César, dans les rangs de Félix, dans les rangs de Sanchérib, men piske se yon mizerab, li pa gen anyen, li rele mesye disip yo. Li pral delage yon bourik pou te prete l. Se pa pou li bourik la te ye, tande mesye. Poutèt nou gen yon vye pikòp, nou anvi chanje l, nou gen yon foli fè sa n ap fè a. Li mande, li voye mande prete yon bourik. Gen nèg ou wè Bondye fè l kado yon machin, Bondye fè l kado yon bagay. Ou pa ka pousuiv, ou pa konn depi kilè l ap travay. Petèt gen bagay ou wè Bondye, gen de jès ou wè Bondye fè yon sèvitè, se konsa Bondye chwazi pou konsole. An w ap pati dèyè l, ou pral achte menm machin avè l, w al mande l kote l te achte l, konbyen l te bay sou li, w ap jwenn mezi pye w tou. Nou pa ka konprann senbòl levanjil. Nou gen foli, nou gen anbisyon, menm lè nou sou chè, men nou pa kretyen. Menm lè nou ouvè Bib, n ap di moun, n ap di moun leve men, sesi sela, nou pa ladan l. N ap vann yon pwodui ke nou pa manje l. Sa fè Ayiti gen anpil pwoblèm, sèvitè konn ap preche sou chè a, epi lòt semèn ou tande pawòl li pran kanntè. Nèg k ap pale w pawòl Bondye l anba rakèt. Nèg k ap ouvè Bib ba ou, nèg k ap montre w, nèg k ap montre w wout, menm li menm li pa konn wout la. Alò nesesèman, mes chers amis, nou ka rankontre Jezi, li kite tras la pou nou, si n al fè foli, sa fè jodi a, nou vin asosye levanjil la avèk politik. Nou pa pran levanjil la nan sans pwòp li, nou melanje l e l pa ka melanje. Ke nèg k ap fè politik la fè l, etidye l e fè syans la, paske politik se yon syans. Politik pa fèt nan pale anpil, nan patizan, mwen m se sesi, m se sela ba. Non, yo pa fè politik konsa. Yo fè politik nan etidye, menm yon nèg pou l medsen, fò l te etidye lekòl de medsin. Se konsa yo fè politik. Alò se sa m konnen mwen menm, daprè sa Bondye di m mwen menm. M pa pral fè politik paske ou menm ou te ladan pou m al jwenn ou. M pa ladan. M pa pral jwenn ou. Nesesèman, sa w ap fè m bezwen pou gen le professionnalisme. Se pa pou w fè l paske w se patizan entèl, entèl te ba w ti kòb pou se pa nèg ki grangou, nèg afè pa bon, nèg ki nan di. Ou wè lè nonm ou grangou yo ka fè sa yo vle avè w. Men e pa tout nèg ki grangou pa gen diyite. Gen nèg ou mèt wè l grangou. Gen nèg ou mèt wè l grangou, ou pap ka ba l manje nan nenpòt bòl. Nan. Gen nèg ou mèt wè l grangou, menm lè w fin ba l manje a nan bòl la, l ap tann ki kiyè. L ap tann kiyè. Se pa yon grangou pou l gen yon foli pou l kòmanse ap men. L ap tann. Te gen yon ti dam ki rive yon kote, epi li rive pandan yo poko, tout manje fini, yo pa t prevwa l, li vini annatandan, li vini, li vini de pasaj benevòl. Epi, moun nan k ap fè manje a di, o, mesye, m pa t konn si w te nan wout la, nou rapòte isi, rete isi. Bon, malerezman, tout bagay fini, pa gen anyen la ankò. Men antouka, kòm petèt ou se vwazen, ou grangou, n ap fè yon jan pou ou. Y al nan bòl, y al nan panye asyèt la. Depi nan bòl la, gon desepsyon depi nan bòl la, yon vye bòl degrade. E bòl degrade sa a, nan degrade al gon twou. Men moun nan k met manje nan bòl la, l oblije mete manje a, diri a bò twou a. Paske diri a se mastik, li tou bouche l tou. Epi li mete ti pwa sou devan. Pandan l mete ti pwa sou devan, epi l mete ti sa l ap wouze l la. Men dam nan tèlman grangou, li pa ka anvizaje bòl la. Epi nan manje, epi li touye l al brase yo. L al melanje yo, diri a chanje plas avè pwa a, pwa a chanje plas avè diri a. Finalman, li manje kanmenm, men rad li sal. A, gen de manje w ap manje, vant ou plen, se vre, ou bwè dlo, ou rann gaz, men rad ou, rad ou sal. E se sa ki rive nou menm antanke sèvitè de Dye. Lè Bondye fin prepare nou, lè yon nonm sot kote l soti, l di nou ann ale, fò n gen kouraj pou n di l kibò. Kibò. Amèn, amèn, amèn. Se pa pou l pran bwa m pou pandan l di m ann ale a m te gen, o! Kot diyite m, kot respè m, kot asiz mwen, kot enstriksyon m, kot ansèyman m, kot misyon m mwen menm? M te gen yon maestro m rele l, yon maestro de karyè, l ap travay. Twouve misye nan lejète l, nan feblès li, l al inifye gwoup li a anndan yon lòt gwo gwoup. M rele maestro a, m di l, tout tan w t ap chante, w pa t gen okenn vizyon. W ap chante, gon gwoup medam nan men w n ap chante nan tout legliz, nan tout pwovens n ap chante, pou jodi w pa wont ou pran gwoup ou a, w al antere l nan yon lòt gwoup. Ebyen w pa t gen okenn vizyon, w pa t gen okenn kote w ta prale. M pa gen pwoblèm pou al pote w lè gon konkou, men neyanmwen ou mèt ret ou menm, si w te gen yon vizyon vre. Ebyen finalman bagay la fini an ke pwason. Ebyen avan yè misye vin lakay mwen, li di m, ou sonje m te pale w, m te di w ke antanke maestro, gon gwoup moun devan w y ap chante, se ou ki lidè yo, fò w konn wout la pou w mennen yo. E sa w te fè a, se te yon ak de trayizon. Ou pa ka mennen yon moun epi w antre nan lakou sa a, ou konnen lakou sa a pa soti. Ebyen, byeneme nan Leseyè, pou fini avèk istwa a, Jezi, nan levanjil selon Sen Lik, li rive lè pou l al kouwone kòm wa, li pa gen anyen, li voye prete yon bourik. Pandan l voye prete bourik la, yo delage bourik la, li di, si pran nen, n ap delage l. Yo ta mande kote l pral avè l, di Leseyè bezwen. Sa vle di pou Jezi glorifye, li gen yon bourik pre. E se bourik sa l prete sa a, l oblije rantre bourik la nan konsè a. L antre bourik la nan manifestation de la gloire ou de la louange, si vous voulez. Paske pandan l ap antre a Jérusalem, epi y ap kriye, Ozana! On a décoré la route. E Jezi, gon teyolojyen k ap reflechi sur l'âne et le roi. Pandan l ap reflechi sou de pèsonaj sa yo, li santi bourik la arive jwi yon gras paske l pote wa a. L ap gade zago bourik la k ap mache sou vou. Yon bourik ki ta dwe mache nan wòch, yon bourik ki ta dwe mache nan dlo, yon bourik ki ta dwe mache nan pikan, yon bourik ki ta dwe mache nan labou, men paske l pote wa a. Wa a pase pye sou do l. Wa a moute, zago l oblije pile vlou, paske l pote yon wa. Se sa k fè nou menm tou ki ansyen bourik, ke Leseyè demare nou nan chouk bwa, kote l te pran nan krik mòn, dòm atè, e monte pye palmis, monte pye kokoye, epi l vin fè nou menm pwofesè, nou menm bòs travay, ansyen bourik. Li mande pou nou toujou rete soumi a la volonte di wa pou zago nou ka toujou pile vlou. Paske gon bagay savan te di, li di lè y al detache bourik la, yo pa retire chouk bwa a. Yo kite chouk bwa a kote l ye a. Ou konn teyolojyen se nèg ki etidye, nèg ki wè lwen tou. Paske teyoloji a se yon syans an divinite an kèlkefwa. Li prevwa rezon k fè yo kite chouk bwa a kote l ye a, se pou si yon jou bourik la ta fè yon malelve. Se pou si yon jou bourik la ta rekonèt se bourik li ye vre, lann sovaj, y ap toujou al mare l. Yo pa rache chouk bwa a. Sa fè nou menm kòm ansyen bourik, ansyen moun, nou konn antre nan kay y ap mete veye, paske afè nou pa bon, yo konnen si y ap chache yon 2 goud yo pa wè l, se nou k pran l. Malgre tout jès Bondye fè avè nou, men l kite chouk bwa la. Paske ou pa janm konnen. Anpil fwa nou kòmanse byen, nou fini mal. Gade kòman yon òm de Dye, yon sèvitè ke le Seyè pran depi nan vant, Samson, yon nonm ke Bondye mete pou la delivrans des Hébreux, oubyen des Israélites si vous voulez, en face des Philistins. Antrene par amour, li devye pwogram nan. L al flechi devan yon fanm filistin. Un homme consacré dans le ventre de sa mère. Sa fè Bondye toujou gen yon dout sou nou. Mwen t ap vole anlè, men anlè, je ne fais men, se sa. Bondye gen yon dout sou nou. Ki dout li gen sou nou, nou ka devye. Gen de lè Bondye toujou ap di sa k ta di sa. E dout sa w wè Bondye gen sou nou an, se yon dout ki plane dan Lansyen Testaman, isi, li plane pi fon dan Lansyen Testaman ke dan le Nouvo Testaman. Ou sonje, nan 1 Samyèl 9, Letènèl siyale Samyèl, li di l, Demen a parèy è, gen yon jenòm k ap vin kote w pou bourik ki pèdi. Paske papa l pèdi bourik, Kis pèdi bourik, e yo mete Sayil a la rechèch de bourik yo. Sayil tèlman mache, li pa ka jwenn bourik yo. Lè Sayil wè l mache twòp, li di, bon, li p ap ret twòp nan raje a pou papa l pa enkyete de li, n ap antre lakay. Ekip ki t avèk Sayil la, yo di l, Anvan n antre lakay, ann nou konsilte yon vwayan, yon òm de Dye. Li va di nou omwen kot bourik yo ye. Pandan yo di sa, yo nan raje a, Letènèl di Samyèl menm bagay. Di Samyèl, demen a parèy è, gen de mesye k ap vin kote w la, gen youn ladan yo, se li nou deziye kòm le premye wa d'Israyèl. On nèg k ap chache bourik pèdi, nèg santi raje. Pandan misye ap parèt nan baryè kot Samyèl la, li kwaze a Samyèl k ap soti. Yo kwaze, e li mande Samyèl, Le voyant n'est pas ici? E sa Samyèl ap pale. E Letènèl sispèk, e Samyèl sispèk sa Letènèl te di l la, il se pourrait se misye. E l fè misye antre, l al chita, li di l yo jwenn bourik yo, men gen pi gwo bagay k ap tann ou, se ou yo deziye kòm le premye wa d'Israël nan 1 Samyèl chapitre 9. Se dyòb Bondye sa, pran moun atè. Se dyòb Bondye sa, delage bourik. Se dyòb pa Bondye sa. Se dyòb pa Bondye sa, abiye moun ki te konn ap mache toutouni, moun ki ap mete rès rad moun. Men se wòl Bondye sa. Se wòl Bondye sa, fè moun vin an onè, moun konn met rès manje, rès rad, moun ki dòmi, moun konn kache pou yo lave. Se dyòb Bondye sa. Petèt gen nan nou ka bliye souvni sa a, nou konn kache pou yo lave pou nou. Men jodi a nou gen tout tip de rad. Nou gen rad antèman, rad maryaj, rad legliz dimanch maten, rad lasemèn. Men malgre sa nou toujou manje manje bliye, nou pa gen memwa. Gen yon batay ki vin angaje ant Izrayèl e lè Amalesit. Letènèl di, se pou yo devwe pa entèdi tous les objets des Amalécites. Men Sayil ki konn gou grès. Mesye, ann di sa. Gen de favè, tan pou Bondye fè nou, pito l kite nou jan nou wè nou. Men n al nan syèl. Men konn saj, konn nimewo pye, konn tisi rezistan. Gen moun ki konn tisi, gen moun ki konn nati de tisi. Li di tisi sa, si w gon rad ladan l, l ap fè w 20 tan. Paske tisi sa rezistan. Men gen de tisi benevòl, gen de tisi li rezistan pou yon sware, gen de tisi li rezistan pou semèn nan. Gen moun ki konn tout bagay sa yo. Epi monchè, Letènèl mande pou ke lè Izrayelit, an la pèsòn de Sayil, livre batay avèk lè Amalesit, men pou pa pran anyen. Men Sayil, nèg raje, nèg Bondye pran nan jouk. Men kounye a li gen zanmi wa, li gen gran jan zanmi k ap vin kote l, zòrèy li pa twò panche vè Dye ki te rele l la. E mesye se yon sajès li ye, kèlkeswa sa w vin ye, pa janm bliye pou toujou enkline pou pouvwa entendre la dictée de Dieu. Paske w ka rive w ap vire an won, Bondye lage w deja. Ou menm ap danse, epi mèt la fè tout mizisyen ale. E mwen toujou ap danse, m pa gen okenn mizisyen. Se rès dans la k sou ou, men tout mizisyen gentan a. Ala, wè. Yo te rakonte gen yon kongrè ki te fèt an Cleveland, Tennessee. Pandan kongrè a fèt, yo deziyen yon Afriken kòm mesaje de sikonstans. Ou konnen nan gran seremoni sa yo, yo pa vle bay kikonk preche. Lè y ap ba w preche, fò w bay tout curriculum vitae w nèt avan pou yo wè si w nan liy nan, si w se l'un de nous. Se konsa yo fè, se konsa lè gran fè. Men Bondye te vle pale a gran yo nan jou a, Bondye glise yon endijan. Se djòb Bondye. Paske gen de lè w mande kot endijan sa soti, l ap vin ranse nan figi moun, ap vin gate òd de la seremoni. Men Bondye kèkfwa, se menm nou menm nan ki ranje pwogram nan pou menm nou menm nan ka pale. E gon mesaj nou pap janm jwenn, se yon endijan k pou ba nou. Gen de mesaj pou jwenn nan tout esans li. Ou ka byen pale se vre, aplodi w, men mesaj orijinal, se yon endijan k pou bay. Alò yon nonm ta rive dimanch maten la, devan yon bèl sosyete konsa, devan de gran lidè chita otou de nou, ankadre nou, pa ankadreman eklezyastik, pou l ap vin di l te sesi, l te sela. Non, j'ai parlé de gwo bagay, pale de gwo eksperyans, pale de gradyasyon, pale de bèl bagay, pale de gran seremoni. Wi! Men, gen de mesaj nan bouch endijan pou jwenn li. Des hommes que Dieu tire de la poussière, comme dit dans le psaume 113. De la poussière, il tire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Ebyen, yo deziye yon eleman, men se yon endijan, men ki kapab bay mesaj la nan sans Bondye vle l la. Kisa misye vle di? Misye ilistre mesaj la an se sans, te gen yon eleman ki t ap klin yon kapèt. Se sa misye ap di. Misye di pandan eleman an ap klin kapèt la, machin k ap klin kapèt la, li gen yon fil ki ajiste nan priz la, ki gen yon sous denèji pou pèmèt machin nan kapab klin kapèt la, lave kapèt la. Men misye gen yon kas nan tèt li, yon ti radyo k ap jwe. Men ti radyo a tèlman distrè misye. Misye tout tan l ap klin nan, epi l ap danse, l ap danse, l ap vini. Men nan pede danse, fil la dekonekte. Men malgre fil la dekonekte, misye still. Li pa gen okenn enèji. Ou konprann? Alò se sa Afriken an te vle di nan gran seremoni, nan gran katye jeneral. mondial de l'Église de Dieu. Gen lè ke vye, m se vye mouche ki te ap ranse la. Men Bondye te vle sa. Li gen anpil nan nou k ap travay, men nou deploge lontan. Malgre n ap danse, n ap monte desann, nou fè gwo pwogram, gwo pwojè, gwo kwazad, nou dekole. Nou dekole. Nou fè gwo sesi, gwo nèg vini asanble jeneral, nèg pran lapawòl, nèg di bèl bagay, nèg ap rakonte kote l soti, nèg ap rakonte kote pitit li lekòl, nèg ap rakonte konbyen dola l genyen. Nou dekole. Dekole. E sa li mande se yon pridans frè mwen, ann evite tout vòltije n ap vòltije, veye si fil la pa dekole. Paske nou konn ap fè de gwo bagay, men sous denèji a, li dekole. Sa fè nou dwe toujou rete atache. E se sa k rive nan pasaj sa a, Moyiz rete atache pou l resevwa les dernières consignes de Dieu. E si Moyiz te detache, petèt, li te ka pa rive nan dizyèm plè a. E se sa k rive Sayil, kòm nou di nan 1 Samyèl 9, men nan 1 Samyèl 15, vèsè 10 e 11, souliye vèsè sa a nan Bib ou, kote l di, Letènèl di, Je me repens d'avoir établi Saül comme roi. Li di, m regrèt m te fè sanzave sa a vin sou moun. E gen anpil nan nou, nan ajisteman nou, nan atitid nou, nan jan n administre lajan nou, Bondye di l regrèt li t al chache nou lopital. Gen anpil nan nou, mèt la di l regrèt li t akonpaye nou nan sal operasyon. E si Leseyè pa t akonpaye nou nan mitan medsen sa yo, nou pa t ap soti. E menm lè nou ta soti nan operasyon an, nou t ap soti domaje. Men Dieu dans sa grâce infinie, li kanpe nan mitan medsen yo, malgre yo spesyalize, men l'homme reste et demeure un mystère. An depi de tout analiz, tout sonografi, lòm p ap ka dekouvri lòm nan eta total li, se sèl Bondye ki deklare nan Sòm 103 vèsè 14, Il sait de quoi nous sommes formés. Gen nan nou la, si n pa t benefisye lakonpayman de Dieu lè n t ap soti a, trelè a t ap moute sou nou. E yo t ap rale nou pa mòso, pa miyèt. E arive nan maten sa, pandan m ap pale la, gen anpil nan nou, se pou non n te site, men dans les rangs des défunts. Men par la grâce de Dieu, jusqu'à présent, vous êtes encore là. Ou la par le secours divin. Ou pa la paske w te gen konduit, ou pa la paske w se yon homme de principe, men ou la sèlman paske Bondye te kouvri w. Alò, gen de fason Bondye kouvri w, ou bezwen pran men w. Ou pa dwe pale menm jan avèk entèl, paske nou tout pa resevwa menm pòsyon de gras. Gen de moun, se selon jan l ap pale a, si w te la, deplase. Paske pawòl li a, li ka atire malè sou li. Men ou menm antanke sèvitè de Dye ki konn Bondye, gen moun nan reyinyon l pinga w la. Nan dyalòg li pinga w la. Nan entèvyou l pinga w la, paske ou menm ou se yon lòt liy. Sa m ap di a la, se pa yon diskriminasyon ke m ap kreye non. M ap pwouve w li nan Bib la, nan 2 Kwonik, chapitre 20. Letènèl rele Jozafa nan 2 Kwonik chapitre 20 apati vèsè 35. Li di Jozafa, m tande w mare kòkòday ou avèk Akazya. Nèg vil pa dwat, nèg vil pa pwòp. Gen nèg pou antre menm nan gwoup avèk, pou antre menm nan lig avèk. Se pou l al fè lig vakabon parèy. M pa pral chita pou l ap pale, m ap pale. Paske gen de nèg lè w chita pre l, w ap fè Bondye fouke w. Se pou l fè ekip pa l. Se pou l fè lig pa l, lig manje pa l, lig lajan pa l, lig politik pa l. Ou menm ki pwòp, ki dans le mouvement sacerdotal ke Bondye pwente, pa chita pre nèg sa. Si nou al chita nan achte ran, lè l ap pale, w ap pale, l ap leve men, l ap leve men, degaje w, men w ka pran yon gwo kalòt nan men Bondye. E sa m ap di a, m jwenn li nan 2 Kwonik, nan 2 Kwonik chapitre 20, alan di vèsè 35, Letènèl di Jozafa, m tande w asosye avèk Akazya, e w melanje lajan w avèk Akazya pou nou konstwi batiman, pou nou vwayaje a Tasi. Letènèl rele le pwofèt Eliezè. Li Eliezè, di Jozafa pou mwen, premye aksyon m ap fè, m ap kraze batiman yo. Paske Jozafa pa t gen dwa al antre anba vant Akazya. Gen moun mèt wè l met vès, ou mèt wè l te diplome, ou mèt wè l te gradye, pa antre nan lig avè l. Kite l fè lig li pou kont li, lig vakabon parèy li, lig nèg ki bè manje parèy li. Men nèg konsakre, homme de Dieu, nèg illimine par l'éclat oubyen par la lumière de Dieu, nèg sa nan sa l, bon gen nèg menm adrès ou pinga w ba li. Mwen m ap preche w levanjil. Gen nèg ki dwa rale kat nan bous ou ba li. Li pa gen dwa sonnen lakay ou. Gen nèg ki pa gen dwa konn nimewo telefòn ou. Nou kwaze nan stad bòs, li monte ou desann. Men li pa gen dwa nan kòkòday, nan cheri kòkòt. Mwen te wè li pastè tou. Li predikatè tou. Li evanjelis tou. ou. Men ou menm pou liy Bondye trase. Se mwen menm k ap pale avè w la, m ap preche levanjil lontan. M konn bann nèg se sou wout, se sou kwazad m kwaze avè yo nan lari. Men m p ap janm nan kòkòday avè yo, paske pwogram yo pi gwo pase pwogram pa m. M salye yo chemen, m salye yo lè n ap pase mori nan vyann, nan vyann e griye, bannann fri. Men, bon, gen, m pa ba yo dwa monte machin mwen tou. Non. Yon machin Bondye ban m pa favè. Si se te syè m vre, si machin nan se te syè m papa, nenpòt moun mèt te monte wi. Men petèt se Bondye ki lonje l ban mwen, fò m pran men m wi papa. Paske se mwen Bondye fè gras la. Ou konprann? Men Letènèl di, li kraze batiman yo. Vèsè a devan zye nou mesye, n ap swiv. Li di, Letènèl detwira ton èv. E sa ki pi dwòl la, si w janbe nan 2 Kwonik 21, nan premye liy lan, li di Jozafa kouche avèk ses pères. Ou ka swiv Jozafa mouri bonè. Gen de direksyon w pran, vi w p ap long, frè m. Paske pou kote Bondye sot avan, se pa ou ki ta fè sa, w ap mouri bonè. Gen nan nou k ap mouri bo. Nou mèt al lopital, nou p ap tounen. Nou mèt fè testaman nou, di sa ki pou pitit sa, sa ki pou madanm sa, sa ki pou sa, paske nou p ap tounen, men wout nou pran an. Vye frè w k ap pale avè w la, se pa ti kal bagay yo ofri m, se pa ti kal gwo nèg ki rele m, poutèt yo wè m gon mikwo nan men m, poutèt yo wè m m toujou ap vwayaje, m gon biyè davyon nan men m, m toujou ap pati, yo rele m pou m vin nan gwo ri, m di yo non mèsi, mwen menm se Bondye k pran m atè. Se yon endijan m ye. M pa sanble avè nou, nou etidye nan gran lekòl, nou diplome, nou gradye, non nou nan tout radyo, nou nan tout jounal, mwen m pa ladan l. Mwen m se pitit chapantye a m ye. Alò, m pa ka vin asosye avè nou. M ap preche levanjil la vre, men kòkòday pase men nan kou, m pa ladan. Ebyen, se sa nou wè. Nou wè kijan Sayil mouri. Nou wè kijan Jozafa mouri. Jozafa mouri bonè. Nan 2 Kwonik 21, li di, Jozafa se coucha avec ses pères. Imedyatman, Letènèl fin kraze batiman yo, epi l tou koupe kòd vi Jozafa, men Jozafa fè twòp bagay. Paske gen de grenn òm de Dye, Bondye genyen l swaye, li p ap dakò pou l melanje. An, ou pa t konn sa? Lè w wè ou fè anyen, Bondye pa di w anyen, konnen l jete w. Lè w wè w nan tout sosis, ou nan tout sòs, monte desann, ou pa jwenn menm yon revelasyon di w anyen, enben w se yonn ke Bondye je, Bondye voye w jete. Pou Bondye pa ba w yon warning. Enben w pa ladan l, men retire non w nan kaye a wi frè m. Sayil kite wout la. Yo fri, gade, nan batay la, misye sanble tout bèt, kòn vire gra. Letènèl di Samyèl, m ap voye w kay Sayil pou w wè sa misye fè. M regrèt m te fè misye wa. M regrèt lè misye te nan raje a. M pa t kite l santi raje. Men m monte l sou moun, abiye l de manto wayal. Epi menm se misye k ap fè tenten anndan sosyete. M regrèt. Epi Letènèl rele Samyèl, pandan Samyèl pral lakay Sayil, depi nan wout, Samyèl tande bèt ap begle. Samyèl di, O, Sayil, genlè w pran bèt. Li di, wi, m pran bèt sa yo pou ofri sakrifis a Letènèl. Samyèl di, men, obéissance vaut mieux que sacrifice. Et la désobéissance aussi coupable que la divination. Letènèl rejte w, tande. Menm jan w wè l te pran nan raje a, li te fè w wa a, pandan w pran bèt sa pou al banboche avèk gran nèg parèy ou a, li rejte w. Pandan Samyèl fè sa pou l ale, olye misye met ajenou kòm David ki te deboutonnen abi wayal, O Dye, pitye de mwa dan ta bonte, misye kenbe rad la tòt. Epi nan pede kenbe rad la, rad la chire chii! Samyèl di l, Ou wè jan rad la chire a, konsa wayòm nan ap chire nan men w. A, lè Bondye lonje dwèt sou ou, lonje dwèt sou fanm ou, nan janbe gran oseyan, ou pa sonje w te gen yon apèl, pitit? Ou pa sonje lè l pral katrè di maten ou gon bagay ou te wè? Kote li? Kot revelasyon nan frè m? Kot sa Bondye te di w la? Kote li? Sa Bondye te di w la, se li ki eskalye. Sa Bondye te di, se li ki bouton asansè. Sa Bondye te di a, se li ki sof kondwi. Kan lèzòm gen grif pou devore w, men le mo de Dieu, alelouya, va sèvi w defans. Yo di w veye w pa la, y ap fè reyinyon a madanm ou pou yo soulve l kont ou. Men pa bliye, se sèl le mo de Dieu ki va sèvi yo kòm konpa. Pa bliye sa Bondye te di w la. Sayil tèlman tonbe ba, Sayil al ka oungan. Nèg Bondye! Sayil, menm. Samyèl vire, Samyèl vire kite li. Lè rad la chire a, Samyèl ale a Rama, l al lakay li. Si w swiv tèks la byen, li di Samyèl pa pale avè l ankò menm, ni an vizyon, ni anyen, Bondye koupe pon avè l. Bondye kraze pon an, pa gen ale retou. E lè nou vin swiv se menm Sayil, piske pon an kraze, pa gen kominikasyon de li menm a Bondye, li oblije al jis a Anndò, kay yon manbo, nan 1 Samyèl chapit 28. Lè l rive la, li degize l kòm yon senp òm pou l al fè dam nan pase yon chandèl pou li. Premye mo dam nan di, dam nan di, se Sayil pa vle wè nou. E li aprezan tou Sayil. E lè w pèdi lagras Dye, li pa gen yon tenten w p ap fè. Lè Bondye lage w, lè limyè a vin tenèb, li vin pi tenèb ke tenèb. Alò, mes chers amis dans le Seigneur, e ta mande, anfèt, pou nou kapab toujou rete fidèl. Ou toujou vin legliz, men w chite wi. Gen moun ki chite an plas, ou konnen gen plizyè espès de chit. Gen moun ki pa janm rate yon legliz dimanch, men li chite, paske nan pòs, nan chouk bwa, kote Bondye te konnen l mare a, l delage. Oubyen si l pa delage, li gen twòp kòd long, li janbe nan jaden vwazen an, l ap kase mayi. Ou pran kòd la twò long, tande, frè m, ou pran kòd la twò, ou devaste, ou devaste lizyè. Gen nan nou Bondye ap tann nou nan pòs nou. Gen nan nou Bondye ap tann nou nan liy de travay li te ba nou fè. E gen nan nou, m vle nou konprann sa, tou depan de apèl Bondye fè li pa dakò pou nou ranplase pa kikonk. Paske se avè n Bondye te pale. Moun k ap vin travay la, li pa t gen apèl la menm jan avè nou, se avè n Bondye te pale, nou pran twòp woulib. Lè w wè se ou Bondye te bay kòm le responsab, nou sèvi ak tchoul twòp. E se lefèt ke nou sèvi tèlman avèk tchoul, ke fwa Bondye konn dezabiye nou. Gras pou l ta ba nou an, e sa m ap di w la la li tèlman klè. Se vre lè a ap avanse, n ap la pita, e m ta dwe teke fon, m ap chache chwen an m pa jwenn li. Men kite m di w yon pawòl, gade, m sonje, fren an genlè deranje, m ap chache fren an, m peze plizyè fwa pastè m poko ka jwenn li, e m bezwen jwenn fren an, m ap chache, m ap lage l sou konpresyon jodi a, m chache fren an m pa ka jwenn li mesye, m bezwen jwenn fren an. Gade, m te asistan monitè nan yon klas. Men lè monitè a gade pou jan l wè m nan tchoutchout nan klas la, li wè m nan klas la, gade kote l leve pye l mete m, mwen menm m ap chache yon bagay, m santi gon men k ap rale m, li menm li pran sa kòm woulib. Chak samdi swa, l toujou gon bagay l ap vin rakonte m, li toujou p ap la, li toujou gon seremoni envite l, e li p ap la, sèvitè m p ap la non, dimanch maten m p ap la non, w ap kenbe klas la, m di wi m ap kenbe l, m ap la, m ap la, mwen m ap la, m ap la menm, m ap la, m ap la. E nan toujou la m nan, Bondye fè ka de mwen. E si m di w monitè sa oubyen monitris sa, sa li al defen aktyèlman. Paske gen de bagay Bondye pa gen okenn enterè pou l anpeche l rive w. Paske se yon benevòl ou ye. E mwen menm, m pase karyè wi, m pase karyè wi pou mikwo sa ta sot nan men m. E dyab la ban m anpil boussad wi pou l ta rale mikwo a nan men m, men piske mikwo a se anwo l soti. M pran anpil kou wi. M pran anpil chòk wi. Dyab la fè de bagay pou m ta chagren nèt ale, pou m menm ta toujou nan machwa. Men Dieu m'a consolé. Dieu m'a soulagé. Dieu m'a fortifié. Dieu m'a bercé dans ses bras. Sa k ap pase la, se pa manje ki ka fè l, se pa ji ki ka fè l, se pa ji doranj ki ka fè l, se pa apple juice ki ka fè l, non, men c'est la grâce de Dieu. Sa fè mwen m kanpe m atè pou m di, chak sèvitè ke Bondye rele, li gen gras. Chak sèvitè Bondye rele, li gen soutyen. Chak sèvitè Bondye rele, li gen abiman. Chak sèvitè Bondye rele, li gen akonpayman. Bondye pa janm lage moun nan wout. Si Moyiz ka rive nan faz de dizyèm plè a, wi, Bondye fidèl. E Moyiz peye Bondye yon tribi de soumisyon dans la fidélité de Dieu. Voici, il est arrivé au dixième plaie. Li rive a la vèy de dizyèm plè a. Li rive nan seremoni de tranzisyon ki va fè plas a dizyèm plè a. Aswè a, n a wè dizyèm plè a. Men maten an, kisa nou wè? Nou wè preparasyon. Nou wè le pont que Dieu a placé pour traverser nan dizyèm plè a. Dizyèm plè ki va swivi de la libète. Sa Jozèf te wè a. Ou sonje Jozèf te wè yon bagay an Jenèz chapitre 50, le verset 24 à 26. Jozèf di, Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes os loin d'ici. Joseph fit jurer les filles d'Israël en disant, Dieu vous visitera et vous ferez remonter mes os loin d'ici. À plus tard.